vòlè, Jean Claude Duvalier se vòlè, Aristide dyòl kochon, dyòl fwa se vòlè, Preval se vòlè tou. Paske Ayiti est une ville montagneuse, se misye ki t ap fè devlopman, kraze mòn, fè wout, konstwi lekòl, mete kouran nan tout peyi a. Kounye a la menm menm, laboujwazi avèk opozisyon pran l yo tiye l. Sa k fè ameriken bay fe vè ki fè yo tiye l paske l siyen pou Larisi pou mete anbasad li isit. Nèg yo mechan anpil, nèg yo e peyi a yo tiye, yo tiye rèv Jovenel. Bon men, Jovenel se yon bon prezidan li se devlopman l t ap fè. Pèp ayisyen ap soufri lontan. Paske chak prezidan k pase nan peyi a, se fè milyon al sere nan bank de Swis, achte bèl kay lòt bò, pitit yo lekòl lòt bò. Jovenel li menm pa gen kay lòt bò. Li pa t vòlè, se devlopman l t ap fè. Li fè anpil bagay nan peyi a. Egal ameriken ou mechan anpil. Ou pa t dwe kite laboujwazi avèk opozisyon tiye Jovenel. Konprann? Se pou sèt rezon k fè m di, se pou kontinite a fèt, se ban m manman m madan Jovenel. Ban m manman m pou l ka fè kontinite travay yo k ap fèt la. Ou mechan twòp laboujwazi, oligat sa yo. Se pou bay peyi a. Konprann mwen, bay peyi a yon chans. Paske depi sou Divalye, n ap fè pèp ayisyen pase mizè. Yo nan mizè. Y ap kouri pasi pala nan tout peyi, y ap pran imilyasyon toupatou dan lemonn. Konprann? Epi se ke nou gen richès pou yo viv byen. Ok, mèsi, se sa m t ap di. Kòman w konprann fenomèn ensekirite a jounen jodi a la? Ensekirite a se laboujwazi ki achte zam bay opozisyon an pou lage nan geto yo pou tiye moun. Ameriken li menm se komès l ap fè. Li vann zam ba yo tout. Li vann zam, se vann l ap vann, e komès l ap fè. Ou pa wè l pa vle vin ede nou. Men nou gen lame Dayiti la. Lakonstitisyon di se lame avèk lapolis. Lapolis pa ka fè travay la. Se lame ki prepare pou lagè. Nèg yo posede gwo zam de gè nan men yo. Ameriken pa vle ede nou men li di l pa rekonèt lame a. Jovenel te fè yon kòmann 500 fizi daso. Li make FADH. Li di l pa rekonèt lame a, bay polis zam nan, bay lapolis zam nan pito. Ou konprann men ameriken e lapolis pa kapab fè travay la. Li pa kapab. Y ap kouri pou bandi. Yo fèmen pòs polis, kouri pou bandi. Gade Matisan la a. Fè moun yo kouri kite kay yo, tiye moun yo. Se nèg lavalas yo ki fè sa. Gran Ravin avèk Vilaj de Dye. Se nèg sa yo ki fè, ki lave Matisan. Se sa k lavalas la wi. Lè l desann, li pran tout sa k sou wout li. On byen w fè lan 20 tan, 30 an, lan on sèl jou, yo fè w ap mande charite. Se vòlè gang yo ye. Se yo menm ki te vini avèk ensekirite a. Paske lè Aristide te sou pouvwa a, Pòtaleogàn te rele Kosovo. Lè yo di operasyon Bagdad la, se koupe tèt boule kay, fè kidnapin. Se Don Kato ki finanse yo anlè a, ki pote zam ba yo avèk zam, avèk depite twazyèm sikonskripsyon an. Ou konprann mwen? Se sa k fè ap toujou gen ensekirite paske ameriken pa vle ede nou, l ap di l pa vle lame, e se lame ki ka fè travay la. Se lame Dayiti ki ka fè travay la. Ki mesaj ou ta vle ou ta vle voye bay moun sa yo ki enpeche peyi an rive avanse? Ebyen mesaj m ta vle voye ba yo, m ta di yo bay peyi a yon chans pou peyi a kapab avanse paske Ayiti ap pran imilyasyon toupatou. Y ap kouri kite peyi yo paske ensekirite a twò di, twò rèd pou yo. E se ameriken ki vann nou zam, nou pa konn fè zam isi. Se patat, bannann, e maymoulen, diri nou konn fè. Nou pa t konn sa, se du jamais vu. Nou pa t konn viv bagay sa yo. Èske w konprann? Egal se moun sa yo, se ameriken menm ki voye zam, nou pa konn fè zam isi. Se li k vann nèg boujwa zam, boujwa remèt bay opozisyon an pou l bay geto yo pou tiye nou. Paske nou pa gen kowona isit, egal y ap tiye nou, y ap fè bandi tiye nou, fè nou kouri kite peyi nou. Èske w konprann? Gade vye Sendomeng nou t ap okipe, kounye a men Sendomeng kounye a l ap imilye nou. Se derespektan. Ameriken bay peyi a yon chans. Vye boujwa sa yo, boujwa santi sa yo, se pou n ale bay peyi a, bay peyi a yon chans. Ale fè wout nou pou lòt moun vin envesti nan peyi a. Ou pa wè pa janm gon ti nèg nwa ki gen makèt isit. Se nèg po wouj depi w al fè yon makèt yo tiye w. On men, se boujwa santi sa yo, oligat sa yo, se yo menm k ap bay pwoblèm nan peyi a. Se yo k achte zam remèt bay opozisyon pou tiye moun. Y al asasinen prezidan an lakay li, sa pa gen dwa fèt mezanmi. On prezidan k ap fè devlopman. Li pa achte kay nan peyi etranje, li pa gen kòb, se devlopman li t ap fè. On men. Kòman w konsidere zak sa? Hein? Zak sa a se yon zak. Kòman w konsidere zak sa? Zak sa a se yon zak kanibal li ye, se. Monchè, m pa konn ki non m ta ba li, paske moun sa yo mechan anpil, se kriminèl. E kriminèl konnen se pou yo bay peyi a moun sa yo. Boujwazi sa yo pou yo bay peyi a epi ou gen jounalis yo tou. Se son e machann mikwo yo ye. Yo konplis nan lanmò Jovenel. Jovenel ap fè yon bann travay ki bon epi yo tonbe ap voye monte. Y ap voye monte pou y ap di Jovenel pa bon. Epi kounye a pèp la yon vye pèp ki analfabèt. Epi yo la y ap fè manifestasyon kont Jovenel e pandan se tan Jovenel se travay l t ap travay. Èske w konprann? E travay l t ap travay. Se e boujwa ki achte zam bay opozisyon, tiye moun nan peyi a. Kounye a men Jovenel fin mouri peyi a vin pi mal. Ou konprann peyi a vin pi mal. Kidnapin nan pi rèd. Lontan lè yo te konn kidnape yon moun yo mande 25 mil dola, 50 mil dola kounye a se milyon yo mande. Yo gon men kache dèyè yo. Egal ameriken! Ameriken! Nye m fò bay.